tout moun byenvni sou kanal YouTube mwen an. Si w poko abòne w, fè sa kounya. Jodi a la m pral pataje 7 bagay avè w ke w dwe konnen de youn nan peyi ki twouve l an Amerik Latin, ki se pa lòt ke Brezil. Let's go! Premye bagay ke w dwe konnen, Brezil se sèl peyi nan Amerik Latin la ki pale pòtigè. Anhan, si w pa t konn sa, pran nòt. Eu falo português, eu falo português. Dezyèm bagay ke w dwe konnen, Brezil se youn nan peyi ki gen anpil trans ladan l. Make sure anvan w koze yon fi, ou dwe mande l èske l te ne fanm, èske l te fèt fanm. Kesyon sa vin devni yon kesyon kourant paske mond la pyeje. E twazyèm bagay ke w dwe konnen, medam brezilyèn yo renmen Ayisyen anpil. Kòm nou ka remake sou nèt la, yo menm chante an kreyòl. Odebi gen anpil Ayisyen ki te pèdi lavi yo paske Brezilyen yo t ap fè jalouzi, yo kòmanse tiye Ayisyen yo pou Ayisyen yo vin pè pou yo pa rapwoche de Brezilyèn yo. Anhan! E katriyèm bagay ke w dwe konnen, Brezilyen se youn nan nasyon ki renmen Ayisyen anpil. Tout nan lari yo ka di w, Bem-vindo Brasil, bem-vindo Brasil, ki se byenvni o Brezil, byenvni o Brezil. Yo bon bagay anpil, yo ka chache travay avè w, anfen. Senkyèm bagay ke w dwe konnen, monè peyi Brezil la pa ni goud ni pèso. Li rele reais. E sizyèm bagay ke w dwe konnen, sè ke Brezil ka ofri w yon pakèt opòtinite pa rapò avèk lakay. E setyèm bagay pou n fini, okòmansman, anpil Brezilyen te panse Ayiti twouve l ann Afrik. An an! Kounye a m pa kwè yo panse sa, paske gen anpil Ayisyen. Mwa mwa! Bye bye, à la prochaine guys, pa bliye abòne nou kounye a pou next video yo!